La escuela de Higüey. Señores, estamos hablando aquí. La escuela y los liceos de Higüey están llenos de inmigrantes haitianos sin papeles, sin acta de nacimiento. ¿Qué piensan hacer? Las escuelas están. Sí, por eso, señores, miren, fíjense que todo lo que nosotros estamos atacando, tratamos de que abarque todo. Las Saludos, buenos días, padres. Los padres de nacionalidad haitiana, por favor, tienen que venir a buscar sus niños por la situación que se está presentando ahora mismo con migración. Pou moun ki pa pale espanyòl yo, yo poze Angelo kesyon, misye se nèg ki bay plis pwoblèm, ki plis pa vle wè Ayisyen nan Sendomeng. Se misye ansanm avèk Alofoke, 2 nèg sa yo ki plis pa vle wè Ayisyen. Te gen yon plizyè jounalis nan manifestasyon ki poze misye kesyon, ki di misye gen anpil Ayisyen nan yon lekòl lise leta Higüey, kisa y ap fè pou yo? Misye di konsa, y ap fè imigrasyon bote tout. An men, de twa jou pa pase vre, pandan madam yo lekòl la nan maten konsa, yo wè imigrasyon parèt nan lekòl la. Lè yo wè imigrasyon parèt nan lekòl la, yo pa di anyen paske yo pa gen gwo moun la, se yon bann timoun. Menm ke yo ayisyen, ayisyèn vre, men se yon bann timoun. Yo konnen imigrasyon p ap pran timoun sa yo. Nou pa mande m pawòl, se gade madam nan gade, li wè y ap pran timoun yo pou y al avè. Kounye a, madam nan rele plizyè lòt moun, yo pa dakò pou y al a timoun yo. Yo di, al a timoun yo, paran yo isi, pandansetan w pran n pou al voye Ayiti. Lè l rive Ayiti, kisa l pral fè? Ki bò l konnen l prale? Yo di, madam yo di non, yo pa dakò. Plizyè moun, yo, li rele plizyè moun ki te nan lekòl la, direktè bagay, yo pa dakò. Kounye a, li kite mesaj WhatsApp sa w sot tande a sou gwoup yo fè ansanm avèk paran timoun yo. Ou konnen Sendomeng chak paran nan yon gwoup WhatsApp yo lage mesaj sa a pou yo di paran timoun yo vin papa timoun yo vin chache timoun yo lekòl la nan moman an paske imigrasyon vle pran yo pou voye yo ale. Yo bagay la te tèlman konplike apre deklarasyon sa a vye dominiken sa te fè li te di gen bann ayisyen nan lekòl Higüey la. Apre deklarasyon sa a anben se sa ki yo vin remèt nou. Se sa yo vin remèt nou kòm rekonpans. Si y ap pran moun ansent, moun fenk fè sezaryèn y ap pran voye Ayiti, eta timoun pa epanye. Lontan, te toujou gen imigrasyon ap pran moun, men fanm gwo vant, fanm a timoun, timoun piti, bagay menòl yo pa t janm konn pran sa yo, men kounye a yo pa nan bagay sa. Kèlkeswa depi se Ayisyen w ye, ou mèt te timoun. Sanble ou mèt poko pale, y ap pran w. Paske yo pran yon pati manman yon pakèt timoun tou blanch fenk fèt nan lopital pou voye Ayiti. Sanble timoun nan mèt pa pale y ap pran l. Paske yo pran yo a manman an. Yo bagay la konplike nan Sendomeng. Kèlkeswa Ayisyen k ap viv Sendomeng nan moman an la, toujou fè pridans. Si w pa bezwen, pa soti nan lari paske bagay la vrèman rèd. Si w bezwen, ou ka toujou soti. Men si w pa bezwen, pa soti nan lari pou ki nenpòt ki jan. E si w ap soti, mache byen toujou pwòp, byen fre, mache yon jan si yo pran w pou w pa rive Ayiti lèd. E toujou bat pou gen yon monnen nan pòch ou lè w rive Ayiti pou w ka peye pasaj pou w al lakay ou, selon zòn kote w soti a. Bagay yo vrèman konplike, n ap tann dènyè desizyon entènasyonal sa y ap pote repons pou Abinader, paske bagay yo p ap ka ret konsa. Antoulèka, gen anpil zòn la a tou yo kòmanse bay depo sitou kay yo kòmanse pa vle lwe Ayisyen kay. Yo di tout Ayisyen ki lwe kay yo pou yo kite kay yo. M pa konn kòman sa ye nan zòn pa w la, men nan zòn sa a. Epi si w bezwen plis enfòmasyon, abòne a paj la pou plis enfòmasyon.